se yon estrateji nèg yo mete pou yo kapab mete John Colin Morvan dozado avèk fanmi ni. Sètadi ke yo kòmanse ap simen yon zizani, yo kòmanse ap simen yon pwav, ou konprann, nan mitan fanmi John Colin Morvan, asavwa lè yo arete frè John Colin Morvan nan, pitit mesye sa ki se Micatin, frè John Colin Morvan nan, pitit li p ap kontan paske papa l nan prizon, madanm li p ap kontan paske mari l nan prizon, enben apati de la, yo kòmanse mete yon divizyon anndan fanmi John Colin Morvan. Donk, n ap mande ke pou John Colin Morvan li menm pran anpil prekosyon. Se yon mesaj klè e an gwo ponyèt nèg yo voye bay John Colin Morvan la, pou yo kapab fè misye ralanti nan sa ke li menm l ap denonse nèg yo ki genyen anpil verite ladan l. Ou konprann? Sa misye ap di yo gen anpil verite ladan yo. Pa bliye gen nèg boujwa yo k ap envesti kòb, k ap fè arete ti nèg tèt grenn. Ou konprann? Boujwa yo ap envesti kòb, nèg politik yo ap envesti kòb pou yo fè menm ti nèg tèt grenn yo al arete menm ti nèg tèt grenn yo, menm jan yo te envesti kòb pou yo te fè ti nèg tèt grenn avèk etranje te manje Jovenel Moïse. Donk la a, nan ka batay sa a, nan ka estrateji sa a, fò John Colin Morvan pran anpil prekosyon pou yo pa al fè fanmi l viktim. Se yon mesaj klè e an gwo ponyèt yo gentan voye ba li la, pou yo montre l yo ka tape l de prè ou de lwen pa rapò avèk fanmi l. Donk nan ka sa a, fò John Colin Morvan li menm te kapab fè frè l la repliye kite Ayiti nan moman an, ou konprann? Fè frè l la repliye, madanm frè l repliye, pitit frè l repliye, paske si l pa fè sa nan goumen an, m p ap ba nou manti, si John Colin Morvan kontinye ap fè denonsyasyon yo menm fason l konn ap fè yo a, byen ke yo gen anpil verite ladan yo, m p ap ba w manti, pwochèn etap la, ou te mèt kwè sa m di nou an mwen menm Mario, se dlo y ap met nan zye John Colin Morvan. De prè ou de lwen, ki vle di ke yo kapab asasinen frè misye a, yo kapab tiye madanm frè misye a, yo kapab asasinen frè pitit misye a, jis pou yo kapab montre misye se nou menm ki asasen anndan peyi Dayiti a, se menm nou menm ki te òganize pou n te tiye Jovenel Moïse la, vwati ou menm ti John Colin Morvan pou n pa ta òganize pou n tiye w. Ou konprann? Jodi a la n ap gade pa egzanp komisè la Jacques Lafontant k ap di les masques sont tombés. Ou konprann? Dye fè yo genyen batay la. Les masques sont tombés. Ou konprann? Sa di ke lè misye komisè la ap di sa, se yon mesaj li voye bay John Colin Morvan. Ou konprann? Li pran pòz pase pa Labib, komisè Jacques Lafontant. Li pran pòz ap di kèlke pawòl dan Labib. Sepandan, se yon mesaj l ap voye bay John Colin Morvan pou l montre ke moun ki te konn atake pouvwa l la, ke l te di Ariel Henry, aprè Bondye se sèl Ariel Henry l genyen an, ebyen moun sa yo menm, yo fè yon konplo, yo kreye yon zizani, yo kreye yon lòbèy, yo kreye yon latwoublay, ebyen yo met fanmi John Colin Morvan nan pwoblèm. Lè l ap di w les masques sont tombés a, sa John Colin Morvan l ap pale e ak tout fanmi Morvan l ap pale la. Al retande kote komisè Jacques Lafontant an, ok, ap di, kòmsi l ap di lè se yon vèsè biblik, poutan se yon mesaj l ap voye. Ou konprann? Donk sa vin montre w aklè reyèlman, se sal nèg yo te bezwen sal non frè John Colin Morvan nan. Se sa fè mwen menm Mario Joseph, mwen te di sa depi avantyè, kote ke m te fè yon voice ki te dire kèlke minit. Donk mwen t ap poze dè seri kesyon andedan voice sa, dè kesyon ki te trè entèlijant. Donk se menm nèg Ariel Henry yo melanje avèk politisyen, ikonpri milatro siwo-libanè yo. Li pa enposib pou wè nèg Kawoli yo ki nan Jakmèl, nèg Edo Zeni yo, ou konprann, ki pase nèg ki nan pouvwa jidisyè la la lòd pou al arete frè John Colin Morvan nan. Se yon kou nèg yo prepare wi. Ou konprann? Se yon premye mesaj nèg yo voye bay John Colin Morvan. Menm jan yo te fè Jovenel Moïse nan premye koudeta a. Yo fè yon similak, yon premye koudeta pou yo wè kòman John, pou yo wè kòman Jovenel Moïse t ap reyaji. Jovenel Moïse li menm ki pa t ka rive sou nèg yo, l ap pede pale, pale. Epi kounye a la, nèg yo pase pa faz vrè koudeta a. Kisa m vle di pa la? Se yon mesaj yo voye bay John Colin Morvan. bay tout fanmi l ki pwòch li ki ann Ayiti. Yo finte l, e si l kontinye nan sans li te ye a, jan l t ap denonse a, m p ap ba nou manti, nèg yo ap asasinen frè John Colin Morvan nan, y ap asasinen se swa madanm John Colin Morvan nan, yo ka asasinen frè pitit John Colin Morvan nan sou kont John Colin Morvan pou yo lage yon latwoublay, pou yo lage yon kabouyay, pou yo lage yon gwo pwoblèm ant John Colin Morvan avèk pwòp fanmi l. Ou konprann? Nèg yo ka lage yon latwoublay. Donk, se sa k fè m di nou mwen menm Mario, zafè arestasyon frè John Colin Morvan nan, m te gentan wè se yon similak ke l ye, men se yon mesaj tou, klè, nèt, an gwo ponyèt, sistèm ki te asasinen Jovenel Moïse la, voye bay John Colin Morvan. Pou John Colin Morvan fè batay sa a, misye sipoze, tout fanmi l yo ki ann Ayiti yo, misye ta sipoze fè yon repliye, fè yon ti silans nan moman la, menm si se yon mwa, yon mwa, yon 2 mwa, pou l degaje l gentan òganize l retire fanmi l yo. Sa l kapab fè al pran yon ti repli, yon ti repli, yon ti repliye Sendomeng pou l fè al fè yon ti repliye Sendomeng. Sa l kapab fè rantre Kanada, ki te gen posiblite deja pou te rantre Kanada pou l fè yo repliye retounen Kanada. Sa l kapab fè retire kò yo nan kay kote yo te konn rete paske yo gentan gen kontwòl, yo gentan gen kontwòl fanmi misye. Yo gentan gen kontwòl fanmi misye. E sekretè sa a, wè yo di yo te pran pòz akize sekretè dam sa a, pa gen anyen pou di w pa gen nèg ki anndan pouvwa a ki pap ki ap finanse sekretè sa a. Ou wè nèg yo pa al dèyè e pouswit sekretè la, ou konprann? Yo pa al dèyè pouswit sekretè la. Nèg yo ta mete nenpòt nèg k ap koze a sekretè la, ou konprann? Nenpòt lòt moun enkoni ap koze a sekretè la, epi pou ap bay nèg yo tout enfòmasyon. Tout vire tounen frè John Colin Morvan nan. Wè, la a, John Colin Morvan nan gwo batay la. Batay la make san. E si John Colin Morvan kontinye jan l ap kontinye a, li pa retire fanmi l yo, fente yo fente l la, jan yo te fente Jovenel Moïse atravè fo koudeta yo te pran pòz yo ta pral ba li a pou te ka wè kòman l kanpe. E Jovenel Moïse li menm ki t al kanpe an wondonmon ansanm avèk nèg yo, li pa t repliye pou l te repanse pou l t al kase djòl nèg yo ki te prepare koudeta pou li yo. Anben si John Colin Morvan li menm pa al revize kaye l rapid rapid la pou l fè fanmi l sòti ann Ayiti, m p ap ba w manti, dezyèm kou a, se w ap tande sou Dèlma a, w ap tande anba lavil la, w ap tande nan zòn Kwadèboukè, w ap tande nan zòn Titanyen, w ap tande nan zòn Gonayiv, w ap tande nan zòn nenpòt kote ann Ayiti. Fanmi John Colin Morvan t ap pase la, epi nèg yo mete bal sou fanmi John Colin Morvan. Se yon mesaj klè, se yon mesaj nèt. Voice sa, m ta renmen l rive sou John Colin Morvan. Premye voice mwen te voye a tou, mwen ta renmen l rive sou John Colin Morvan. Kèlkeswa moun k ap tande voice sa, fè l rive sou John Colin Morvan. Se Mario, yon militan, yon angaje, yon esklav revòlte ki te deja ap analize sitiyasyon an. Mwen se premye moun ki te fè voice, ki t ap analize pwoblèm frè John Colin Morvan nan, pa rapò m konnen, pa rapò m konnen a ki batay l ap mennen, nan ki batay li ye avèk kowonpi yo ann Ayiti. Anben, John Colin Morvan m p ap ba w manti, si w pa gentan revize kaye w, si sèlman w ap pale nan mikwo, ou pa revize kaye w pa rapò avèk moun ou gen ann Ayiti yo, nèg yo ap fè dlo sòti nan zye w, w ap gade se antèman fanmi w w ap fè. Oubyen se antèman pwòch fanmi w w ap fè. Paske nèg yo, sistèm yo, gentan moutre w la yo p ap jwe avèk ou. Nèg sistèm yo gentan moutre w, yo pran fò la, nan yon ti kras tan yo gentan voye l penitansye. Ki vle di ke nèg yo moutre w y ap defann gang yo. Gang baz 257 ou konn ap denonse yo. Peti frè, lè yo te arete misye, ou t ap mande misye pou y al mete misye nan penitansye. Misye te fè twòp tan kote l te ye a, li te pase nenpòt 15 jou, 10 jou, yo potko janm voye l penitansye. Enben yo moutre w fò la, an en klendèy, an en klendèy, yo voye fò la penitansye rapid rapid. Sa vle di ke, a pli fòt rezon, sistèm nan moutre l granmoun, sistèm nan moutre l fò, sistèm nan moutre li menm, lè l anvi bwè san, l ap bwè san, lè l anvi fente w, lè l anvi fente w men goch la, poutan se men dwat la l pral ba ou. Lè l anvi fente w men dwat la poutan se men goch la tou l pral ba ou. Anben se fente w fente w la wi John Colin Morvan. Nèg yo moutre w, si w pa teki izi w, si w pa mete dlo nan diven w, yo ka pran fanmi w, yo ka pran frè madanm ou an, yo ka pran pitit frè w la, yo kapab atake frè w la. E pou yo pa atake w nan moman sa a, se tout moun sa yo ou wè m sot di w la la a, Keseswa se Sendomeng pou fè yo repliye, keseswa se Kanada pou fè yo repliye, keseswa se Ayiti, e non lòt peyi Etazini pou fè yo repliye. M p ap ba w manti John Colin Morvan, frè w Mario ap pale avèk ou, si w pa revize kaye w avèk moun ki pwòch ou ann Ayiti yo, nèg yo ap met dlo nan zye w nan dezyèm mitan an. Paske nèg yo te bay Jovenel Moïse nan premye mitan an, nèg yo te 1 a 1, Jovenel Moïse te 1 a 1 avèk yo. Nan dezyèm mitan an, nèg yo fè yon similak kòmsi gen penaliti, yo lage kò yo nan ti kare a e abit la pran nan fent lan, ki vle di yo fè pèp la pran nan fent lan, epi yo asasine Jovenel Moïse. Sa vle di se sa nèg yo ap prepare pou w la. Nèg yo ap prepare yon asasina pou fanmi John Colin Morvan yo, pou moutre se yon pakèt bann vòlè yo ye. Jan yo t ap sal karaktè Jovenel Moïse la. Nèg sistèm yo se konsa yo kòmanse. John Colin Morvan, frè w Mario ap pale avèk ou. Fè John Colin Morvan tande vòys sa. E premye vòys m te voye a tou fè l tande l. Kote m t ap fè de seri analiz, m t ap poze de seri kèsyon. Mwen revoye yon vòys ankò, aprè jounen jodi a la m fin wè frè misye a sòti nan pakè la. Jan m ap analize bagay la, si John Colin Morvan pa revize kaye l, kòm nèg yo wè yo p ap ka genyen match la avèk misye, nèg yo ap fè tout similak anndan vestyè a yo gentan prepare, se penalite y ap chache nan ti kare a. Penalite, nenpòt touche w touche yo lage kò yo atè. Y ap antre anndan kare a balon an, epi menm yo menm nan yo pran pòz pou y ap trennen penalite. Se ke, sa vle di, sa vle di, lè yo asasinen frè w la, ki se Micatin, je crois, si m pa twonpe m, ebyen, sa vle di ke pou tout pèp la konnen se te yon vòlè, pou tout pèp la konnen se te yon eskwokri, jan w wè yo te fè Jovenel Moïse la, yo te di w Jovenel Moïse te gen tout non, te gen tout koulè, ebyen se konsa y ap prepare pou yo asasinen fanmi w yo tou John Colin Morvan. Men premyèman, y ap prepare psikoloji pèp ayisyen an. John Colin Morvan, n ap priye w an gras. Fè frè w la, fè madanm frè w la, fè pitit frè w yo repliye ann Ayiti nan goumen sa a pou kapab al refrape nèg yo. John Colin Morvan, n ap remande w ankò. Fè fanmi w yo sòti ann Ayiti nan yon delè ki trè brèf. Tout vrè pwòch ou yo fè yo sòti. Si se pa sa, dezyèm mitan an, sistèm lan ap chache penalite sou ou. Nenpòt ti balon k nan pye yo, y ap lage kò yo nan mitan tèren an, y ap pran pòz pye yo ap trennen. Se kòmsi se ou menm ki rale pye yo pou yo di penalite, ki vle di ke lè yo asasinen frè w la, pou yo kapab montre se t on vòlè, se t on eskwokri, se on nèg ki t ap pran kòb nan moncash, manti, se on nèg ki t ap vòlè moun, se on nèg ki t ap fè tout vye bagay, ki te nan tout move dil. Poutan, se ou menm yo te bezwen atake dirèkteman. Se kou sa a, Jovenel Moïse li menm pa t gentan mete kanson nan tay li pou l te gentan manyen milatwo siwo-libanè yo e tout pwòch, tout alye milatwo siwo-libanè yo pou l te manyen yo jan François Duvalier père te konn manyen vagabon sa yo. Mete dlo nan je w dabò avan yo mete dlo nan je w. M p ap ba w manti John Colin Morvan. Si w pa fè sa rapid, ou pa tande m. Mario, ou pa tande m? E w al kontinye nan jan w te konn ap frape a sou BBJ a, m p ap ba w manti nèg yo ap met dlo nan je w. Keseswa se bòfrè madanm ou an, keseswa se bò kote frè, frè, se kote bò kote, keseswa se kote bò madanm frè w la, keseswa bò kote pitit frè w yo, M pap ba w manti, si w pa gentan fè moun sa yo repliye, moun sa yo pral mete w nan yon diskisyon nan fanmi w, yo pral mete w nan yon dezarwa avèk fanmi w, yo pral mete w nan yon kabouyay avèk fanmi w. Pa egzanp, si frè w la ta vin mouri la, madanm frè w la pap janm ann alye ansanm avèk ou non. L ap konnen se pou ou menm mari l te mouri. Timoun sa yo tou, yo ka elmi avè w pou lavi wi. Paske papa yo te mouri, paske yo te bezwen ou, yo pa t ka jwenn, yo pa t ka jwenn ou, men yo fè papa yo peye pou ou menm pa rapò avèk papa se te frè ou. Evite tout bagay sa yo John Colin Morvan. Ou konprann? Sa di ke ou kapab toujou frape, travay w ap fè a se yon travay w ap ede Ayiti, men ou menm, bèt a ke pou l janbe dife, Ou konprann? Fò l ranje ke l. Si l ap janbe dife a nenpòt fason, m p ap ba w manti, asasen ann Ayiti yo, m p ap ba w manti, y ap met dlo nan je John Colin Morvan. Estrateji w nan moman sa la, se fè moun sa yo repliye. Konprann? Sinon, ou kapab genyen zizani, ou kapab gen briganday, ou kapab gen lòbèy ki pete anndan fanmi w, pa rapò yon moun ki mouri anndan fanmi an, se poutèt ou menm yo te dèyè fè peye, ou konprann, epi yo pa ka jwenn ou, yo pran yon pwòch anndan fanmi w pou yo kapab fè w poze w ou menm. Mwen di w sa, kanpay sa wè nèg yo fè la, se yon kanpay yo pral tiye fò la rapid, pou yo pa, pou pèp la pa ba w twòp rezon, asavwa pou yo pa bay John Colin Morvan ki nan mikwo a BBJ a twòp rezon, men nèg yo al sali imaj fò la dabò, pou yo kapab montre w se yon vòlè, se yon eskwokri, se yon malandren ki mouri a, ou konprann? Bon, yo kapab menm tiye fò la pa menm bay kò a menm. Epi pèp la pap menm pran lari, se sa yo vle fò la la. Pou pèp la pa menm pran lari. Ou konprann? E si fò la ta gen ide pou l al nan eleksyon tou? Pou yo moutre fò la se yon malandren, se yon eskwokri. Y ap prepare tout sans pou la John Colin Morvan. Frè pa m, zanmi pa m. Ou pa konnen m se vre de prè John Colin Morvan konnen ou pa konnen m de prè de fizikman. Men m konnen ou konn tande vwa m deja. Mario ap ba w yon konsèy, repliye nan moman an, asavwa fanmi w yo, retire w an Ayiti pou kontinye frape avèk nèg yo. Si w pa fè estrateji sa a ke mwen menm Mario ke m di w la, to ou ta, nèg yo ap mete dlo nan zye w John Colin Morvan. Keseswa se frè madanm ou an, nèg yo kapab kidnape l, keseswa se pitit frè madanm ou an, nèg yo kapab kidnape l, oubyen keseswa se frè w la, nèg yo kidnape l. Ou konprann? Nèg yo ap afebli w. Se kòmanse nèg yo kòmanse vle, y ap atake w pou yo afebli w. E atak sa yo fè la, se pa yon atak kòmsi m te kab di w se yon ti atak oubyen se yon atak lach, se yon ti atak kòmsi yo pa ka fè w anyen. Si w al met nan tèt ou nèg yo pa ka fè w anyen parapò avèk fanmi w yo k ann Ayiti a, jan Jovenel Moïse te panse yo pa t ka fè l anyen an. Li t ap di, mwen se sèl, mwen se mwen k prezidan, aprè Bondye, se mwen k dirije peyi sa a. Jan Jovenel Moïse te kwè l la, anben si se konsa w al kwè l John Colin Morvan m p ap ba w manti, ou pa fè moun sa yo repliye, nèg sa yo ap fè w kriye. Ou konprann? Men, pèp ayisyen, m ap di nou sa tou, e Jacques Lafontant, aprè misye fin kite pouvwa a, li te mèt ret kwèt ke l ap arete tou li menm. Jacques Lafontant nou wè k t ap voye mesaj, les masques sont tombés, e nou pote laviktwa, al regade jan komisè la t ap pale, ou santi kòmsi s on moun li t ap chache, s on gwoup moun ke li te dèyè, men l poko konn kòman pou l jwenn yo, epi l pran pòz vin di vèsè sa a, ou konprann, li pran pòz vin bay pawòl biblik sa a, kòmsi ou vin santi kòmsi ke moun ki voye komisè a, gwoup moun ki voye komisè a, ou konprann, gwoup moun Dimitri Vorbe yo, gwoup moun Boulos yo, gwoup moun Kawoli yo, ou konprann, gwoup moun politisyen yo, ou konprann, tout politisyen mètdam yo, ou konprann, nèg Bosan yo, nèg Akra yo, ou konprann, tout gwo nèg yo, ou konprann, nèg Lamòt yo, tout nèg ki gen nèg yo te plase anndan jistis la, avan yo te asasinen Jovenel Moïse la, enben se gwoup nèg sa ankò yo voye al atake frè John Colin Morvan nan. John Colin Morvan, m ap fini vòys la pou m di w klè, nèg yo voye yon mesaj ba ou an gwo ponyèt, nèg yo voye yon mesaj trè klasik ba ou, nèg yo fè w konnen se premye mitan k fèt la, yo 1 a 1 ansanm avèk ou la, dezyèm mitan si yo pa ka ba w gòl, y ap chache penalite a sou w nan mitan ti kare a. Y ap chache penalite a sou ou nan mitan ti kare a. Y ap chache yon penalite. Kòman m te kab di w sa? Y ap pwovoke yon penalite. Y ap kouri nan mitan ti kare a boul la nan pye yo. Nenpòt ti manyen yo manyen yo, yo lage kò yo atè. Nenpòt aksyon jwè yo fè nan mitan kare a, se penalite pou yo twonpe konsyans tout moun, asavwa, ki vle di, lè yo asasinen frè w la, pou yo kapab di se te yon vòlè. Se te yon moun ki te konn komèt zak, move zak nan sosyete a, anbyen l mouri, pa gen moun ki pral fè manifestasyon. Enbyen l mouri, pa gen moun k ap pran lari, enbyen kounye a w pral retwouve w poukont ou. Oke! Ou pral retwouve w poukont ou. Menm jan Jovenel Moïse mouri a, pèp la pa pran lari. Yo te fè konnen Jovenel Moïse se te yon asasen, se te yon vòlè, se te yon dilapidè, se te yon tout bagay. Yo te t ap prepare André Michel, ou konprann, tout lòt nèg yo t ap prepare yo pou yo te sal imaj Jovenel Moïse yo. Enben se konsa yo kòmanse ap sal imaj frè w la, pou lè yo ta asasinen l, pou lè yo ta kidnape l, pou lè yo ta pran yon manb nan fanmi frè w la, yo kidnape l oubyen yo tiye l sou wout Dèlma, sou wout Ayewopò, sou wout Lali, sou wout Kenskòf, sou wout sesi, sou wout sela, pou tout moun pran de je ap gade w, ki te dèyè mikwo BBJ a. Tande frè m, ou ka toujou goumen, men m p ap ba w manti. Repli avèk fanm ou yo, paske nèg yo voye yon mesaj trè klè ba ou, e sesi di, si youn nan fanm ou yo ta mouri, yo ta kidnape nan moman sa, mago kòb nèg sa yo pral fè w bay, m p ap ba w manti, John Colin Morvan, nèg yo ka fè w rete a de po moun dò w. Nèg yo ka fè w rete a de po dèyè w pa rapò avèk fo la k ann Ayiti a. E John Roland Morvan, m ap di w sa, pou m fini vòys sa totalman, reyèlman, mwen menm m p ap ba w manti, m pa t janm panse w te gen fo Ayiti. Ok, mwen menm Mario pèsonèlman, m pa t janm panse w te gen fo Ayiti. Jan m wè w te konn ap frape sistèm nan, jan m wè w te konn ap frape nèg yo, monchè m p ap ba w manti, se yon erè ke w fè lè w gen fanmi w Ayiti, ou konprann, pou w ap frape nèg yo nan dimansyon sa. Ou konprann? Menm jan Jovenel Moïse pa t prepare l pou atak nèg yo te k ap vin fè sou li. Paske nèg yo se asasen yo ye, nèg yo se kriminèl yo ye, yo voye yon premye mesaj ba ou nan premye mitan John Corden Morvan. Si w panse nèg yo p ap reatake w ankò, yo p ap refrape frè w la ankò, yo p ap refrape madanm frè w la ankò, yo p ap manyen pitit frè w la, w ap bay tèt ou manti John Corden Morvan. Nèg yo pral refrape w, e frape yo pral frape w la m p ap ba w manti, nèg yo sèkèy yo ka ba ou. E si nèg yo pa ba w sèkèy, nèg yo kapab ba w kidnaping, yo pran frè w la, gade kantite kòb nèg sa yo ka mande w, m p ap ba w manti, kay ou gen Kanada ou kapab vann li. Pou w pran tout prekosyon sa yo, pou fanmi w pa al vann tout sa yo genyen nan vi yo, ou konprann? Monchè, m p ap ba w manti, fè moun yo repliye pou w kapab kontinye goumen an. Lè eleksyon fin fèt ann Ayiti, lè gon gouvènman ki stab, lè yo chanje moun yo anndan jistis la, moun kowonpi sa yo ki la anndan jistis la, fanmi w a retounen Ayiti. Tande frè m! Fè vòys sa rive sou John Colin Morvan pou mwen. Fè l tande l, fè l revize kaye l, Fè l konnen se premye mitan an nèg yo fè avèk li la, ebyen dezyèm mitan an nèg yo e penalite a y ap chache sou li. Trennen pye yo nan ti kare a, pran pòz kouri lage kò yo atè, ebyen l konn sa sa vle di lè yo asasinen frè w la pou yo di se yon eskwo, se yon eskwo ki konn ap komèt eskwokri, se yon vòlè, se yon nèg ki t ap konn ap komèt move zak anndan sosyete a, ebyen l mouri, m p ap ba w manti, se ou menm k ap pèdi pou de tou je w, epi fanmi w pral nan divizyon avèk ou pa rapò avèk pitit frè w yo, pitit frè w la, yo pral dozado avèk ou, madanm frè w la, li ka pa vle wè w ankò, lòt moun ki anndan fanmi an kapab wè frè a mouri oubyen kidnape yo kidnape l la, se pa rapò avèk ou menm, men yo menm ki pral bay tout ti sa yo te travay nan Etazini, tout ti sa yo te travay nan Kanada, poutèt ou menm, m p ap ba w manti, fè fanmi w yo repliye. Lè gen moun anndan jistis la tout bon ki gen karaktè, se pa moun tankou Lafontan k ap di les masques sont tombés, ke lè l di les masques sont tombés a, se vle l vle di men moun sa yo te nan vòlè, enben men yo pran yo nan vòlè, men tout piblik la wè, enben men ni papa, men ni papa. Se sa wi Lafontan vin di la. Al retande l pou wè mesaj kòde Lafontan voye bay John Colin Morvan nan. Li voye l atravè yon mesaj biblik. Bon, pèp ayisyen, kòm nou konn vwa deja, se Mario frè nou. M p ap twò rete pandan lontan. Fè vòys sa rive pou mwen sou John Colin Morvan. Fè l konnen. Repliye avèk fanmi l yo. Lè eleksyon fini, lè gen moun tout bon anndan jistis la, lè gen moun ki gen karaktè k anndan jistis la, lè se pa moun tankou Guy Lafontant, ke milatwo siwo-libanè yo, lè Kawoli, lè Edo Zeni, tout lòt bon san, ou konprann, lè Cherif Abdala ap gide, ebyen, lè sa a John Colin Morvan, moun li yo a retounen Ayiti, lè sa a ap gon jistis ki plis ekitab, ki plis fyab, yon moun si l fè yon moun on zak, lajistis ap ka plis mete men nan pat kasav li. Nou menm wè gen nèg ki nan kan Ariel Henry a, ki pran pòz, ki pran pòz vin pote John Colin Morvan kòmsi sipò manti. Menm nèg ki anndan Ariel Henry a wi, nèg k ap di w konsa si w pèsiste Ariel Henry, Ariel Henry ap rete jis 2024, plis w ap boule kawotchou, se plis ke w ap fè Ariel Henry rete. Ou wè misye pran pòz li vin parèt, li pran pòz vin defann John Colin Morvan. Ki vle di ke lougawou k ap manje pitit ou a, li montre w Ariel Henry li menm p ap fè pèsekisyon politik. Ou konprann? Avoka ki te gen vès krèm sou li a jounen jodi a e nan lakou pakè a, m pa sonje kòman misye rele, te gen yon vès krèm sou li. Menm nèg sa yo pran pòz yo vin nan veye a, pran pòz yo vin kriye pandan yo menm y ap manje pitit ou. Ou konprann? John Colin Morvan pran anpil prekosyon. Bat pou fò la lage la, kòm yo di mèkredi demen an la y ap rele misye ankò. Bat pou fò la lage, fè misye retire kò l ann Ayiti, madanm li, pitit li, e bon jan lòt antouraj ou yo, m p ap ba w manti, si w pa pran prekosyon sa a ke Jovenel Moïse pa t pran an, e nan dezyèm mitan an, nèg yo fè penalite sou ou, e nèg yo ap genyen w, e nèg yo ap mete dlo nan je w, se sèkèy nèg yo ap ba ou, ou konprann, se kidnaping nèg yo ap ba ou pou fè w menm vann ti kay ou gen Kanada a, vann tout sa w genyen, fè tout moun anndan fanmi w al vann sa yo genyen pou yo fèmen bouch ou. Ok? Sa vle di ke batay la long, batay la anpil, John Colin Morvan, pou kontinye frape jan w ap frape a. Se yon bon travay ke w ap fè, mwen menm mwen felisite l. Men m p ap ba w manti, nèg yo voye pale avè w klè. Nèg yo voye yon mesaj ba ou an gwo ponyèt, nèg yo voye yon mesaj ba ou an gason pa kanpe e yo ka mete w nan divizyon avèk tout fanmi w. Kòm ou konn vwa deja, e pèp ayisyen konn vwa deja, se Mario.